Gen bagay lè w pa konnen ou pa rete ou jis w ap voye monte. Pito w fè rechèch, tankou mwen menm gen bagay si pa egzanp m pa t konn wè l pandan m te lekòl nursing, m ap rale liv mwen. M gen yon liv la m pa menm ko fin li l tèlman l anpil. Si m pa jwenn li nan liv lan, m pa ka pran tan pou m chèche l, m pral an liy, m al nan yon bon resous pou mwen chèche l. Si w wè ou fè tout ane an, ou wè ou pa gripe, ebyen li pa nòmal pou ou. Non pa mwen se Miss Rena guys, yon enfimyè otorize, lisansye pou travay Kanada, spesyalman a Toronto. So ou menm ki ta vle gade full length video sa w ap klike sou link ki anba videyo an, w ap kapab wè l nan YouTube mwen. M ap di w bonjour ou bonsoir, sa depan lè w pral gade videyo an. Ou pa gripe pandan ane a menm yon fwa ou s on moun ou gen pwoblèm. Paske tout mikwòb ou kolekte yo, se la pou yo elimine. Yo sipoze elimine nan rim sa yo. A vle di si yo rete kache nan tou nen w, so li pa bon pou vwa respiratwa w. Malgre nou gen silya nou yo, ti plim yo k ap pwoteje, ki fè prevansyon, malgre sa nou still pran mikwòb, men pou mikwòb sa yo, yo menm yo elimine, fòk se nan rim ou. Ou menm ki di w pa janm fè enfeksyon irinè, ebyen w p ap viv. Lè w kolekte enfeksyon sa yo, ebyen pou kapab viv an sante, fò yo pase pa pipi w. Si w pa janm fè enfeksyon, ebyen w p ap viv sou latè. Ok? So gen bagay, m p ap aksepte moun vin ap bay manti la, so m ap klarifye yo. Nòmalman guys, nou genyen pH. Nou gen yon pH, se lèv ou asid ki nan e vajen ou. Ok, so ki pwoteje vajen ou fèt ansanm avèk li. Gen bagay tankou ou itilize, tankou an nou di pa egzanp gen seri de bagay w ap lave bouboun ou e ki gen twòp lèv ou asid ladann nan twò wo, so li vin mete avèk pa w la, li vin fè l vrèman asidik. Ki pa bon, lè sa lèv ou asid pa w la ou gen k ap pwoteje bouboun sa li menm ke ou fèt ansanm avè l lan li menm, ebyen li vin, se tankou l vin pa pwoteje ankò, se tankou ou vin andomaje li. So afè pou di m ke ou pa janm fè urinary tract infection, urinary tract infection, m ap di w manti. You are a liar. Ou pa ka di m ke w pa janm fè sa, paske mikwòb sa yo se konsa pou elimine yo nan pipi w, fò yo pase pa pipi w, menm jan avèk grip ou, avèk tant d'autres choses. Pafwa lè nou gripe anpil nan nou, m konnen nou ka vrèman e pa santi nou alèz, poukisa m gripe konsa, men pafwa gen tèlman ou kolekte mikwòb ki pase nan vwa respiratwa w, so fò yo soti paske yo pa dwe rete nan vwa respiratwa sa. Paske li pral koz lòt pwoblèm, li kapab vin ba ou yon sinizit, li kapab vin ba ou lòt pwoblèm o nivo vwa respiratwa w. E malchans pou w gen mikwòb ou gen dwa kolekte epi dirèkteman ki kote l ale, so l ale nan poumon w. So si li soti nan rim ke ou genyen, di Bondye mèsi, li elimine. Paske lè l ale nan poumon, li ap vin koz sa ke nou rele pneumonia. E gen de mikwòb ou genyen ki ale nan poumon w, li vin koz non sèlman pneumonia, menm si w pran antibyotik, li p ap menm fè anyen pou w, se kouche w ap kouche tann lanmò w. Sa depan mikwòb ou pran. Ce qui veut dire, lè w ap pran tout jan de mikwòb sa yo, k ap antre nan vwa respiratwa w, so meyè fason ki pou soulaje w, fòk se yon rim pou w genyen, pou l soti nan rim nan pou li, pou yo elimine. Si w pa t konn sa, m di w sa. Gen bagay si w pa konnen, fè rechèch pou yo. So m ap kite w la, m p ap fè videyo a two long. Ou menm ki ta vle m pale yon bagay de sante, de yon maladi, so w ap kite comment lan anba videyo sa. Pa bliye pataje videyo an, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Se youn nan bagay k ap fè m anvi fè plis videyo pou ou, lè m wè ou pataje videyo sa, epi m wè ou abòne ansanm avèk chanèl la. So bye bye, so m ap kite w la w a tande vwa sa nan yon lòt videyo.